Bonjou, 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 bonswa tout moun. Bagay yo konplike la Ozetazini. Se sa m ap di, m ap bat bravo pou tout Ayisyen ki t al vote pou Trump yo. Bat bravo pou nou, paske nou montre ke nou pa gen nanm, ke nou pa moun. Èske yo ka rele nou moun? Paske mwen m pa wè rezon pou yon Ayisyen, kèlkeswa ke ou te fèt isi a oubyen ou soti Ayiti, pou al vote pou Trump. Di m pou ki rezon. Si ke ou pa yon moun ki rich, di m pou ki rezon ou vote pou Trump. Di m. Esplike nou. Esplike nou poukisa ou vote pou Trump. Paske tax break la ke n ap plenyen an, se pou moun ki fè lajan, ki fè plis ke 100 000 dola yo. Èske ou menm ou nan six figures? Èske ou menm ou nan six figures? Èske tax break sa, income sa y ap pale a, ou fè pati de li? Di m. M ap tann ou pou reponn. On nèg k ap denigre imigran, ke ou se yon imigran oubyen paran w se yon imigran, ou chwazi w al vote moun sa. Tèt chaje. Ebyen, n ap konn jòj, an. N ap konn jòj. Paske nan plan ke Trump, administrasyon Trump la genyen pou lè l monte, e pa sèl moun ilegal yo ke yo pral voye ale. Tèt chaje. Tèt chaje. Gon mas depòtasyon. A di, ou kapab nan lari a la, epi yo pran w, y ale avè w. Menm jan tankou jan Sendomeng ap fè a la. Menm jan ke jan Bahamas ap fè, jan Provo ap fè. Sa k pi mal la ankò, ou menm ki te natiralize, sa vle di ki soti Ayiti, ou vin natiralize. Se sa k fè m di Ayiti, se Ayisyen k ap koute, ki ka koute videyo sa. Ou menm ki soti Ayiti, ou vin natiralize, sa vle di ou pran egzamen, ou pase l, bagay sa yo. Yo pral chache yon fason pou yo denatiralize w. Ki ap yon pwoblèm paske l ap vrèman, ki p ap nan, kòman, unconstitutional, la di ki p ap nan konstitisyon an. Men, sèlman Trump gen moun ansanm avè l ki nan Sena, ki nan reprezentatif la, bagay sa yo, ki nan Kongrè, gen anpil repibliken, sa ka rive ke yo pase lwa sa. Epi tou, moun ki fèt isit la, birthright citizen, sa vle di moun ki fèt isi a la, ki sa vle di ki vin ameriken pa nesans, yo pral chache yon fason pou yo retire sa. Imajine w, ou menm ki t al vote pou Trump paske w fèt isi a la oubyen paske w natiralize. Tann wi. Ou te panse ke se moun ilegal yo ke yo pral voye ale. Se vre ke yo panse yo, se nan plan pou voye moun sa yo ale, men se pa sèl yo menm ki prale. Tèt chaje. Paske rezon ki fè y ap chache yon fason pou yo fè tout bagay sa yo, denatiralize moun e moun ki fèt isi a la tou. Paske blan yo santi ke yo atake, y ap vin yon minorite. A di oparavan, se te yo ki te majorite moun nan peyi a. Yo still toujou majorite. Men, yo santi ke yo ap vin yon minorite pou tout imigran k ap vini yo la, pou tout moun nwa ki la, pou, ou konprann, tout latino, tout. Bon, m ta swete ke yo pran latino yo, paske se pi fò moun sa yo, avèk endyen yo, se pi fò moun sa yo ki vote, kòm minorite ki vote pou Trump. M ta swete yo kòmanse avèk moun sa yo. But anyway, e pa sèl yo menm ki pral atake, ki pral, ou konprann, soufri de administrasyon sa ki pral antre la an 2025 la, an janvye, 20 janvye 2025. So ou menm imajine w. M ta swete w pran konsyans. Pa vin kriye la non. Lè w ap kriye, lè w ap vin kriye la, e pou tou di ke yes, m te vote pou Trump. Pou nou ka konnen. Paske m pa kwè ou se on moun tout bon vre, m pa kwè w gen nanm sou ou, pou ta va kanpe kòm on Ayisyen, pou. pou w al vote pou Trump. Ou p ap fè lajan. Ou p ap fè konbyen milyon dola. Kòman w fè ou al vote pou Trump la? Paske w gon ti kay? But, ok, selon moun ki itilize e ki etidye ekonomik bagay sa yo, sa yo fè konprann ke pral gon yon enflasyon ki pral tonbe sou peyi a la. Avèk tout tax break sa yo. Trump sanble yon nèg ki djòlè tou. Se yon nèg ki djòlè, ki ba. Antouka, se mesaj sa m te gen pou nou ke ou menm ki te panse ke w al vote pou Trump la, oh, m tande sa anpil rive ke, oh, m pa ka jwenn travay, se moun Biden, se moun ilegal yo ki vini la, m pa ka jwenn travay, menm chanson, la menm virgule, la menm bagay. Enben frè, tout moun an danje. Tout, nou tout ka pran bwa kale. Mwen se sèl moun ki ka pa pran bwa kale yo, kòm blan yo. Azi blan yo, azi, avèk, lè w di Black American, sa vle di moun, tankou m te ka di w menm jan tankou nou Ayisyen, tankou nan peyi Ayiti. Tankou Black American yo, moun ki paran yo se te esklav, yo vini nan peyi a la. Yo te vini avè yo nan peyi a la pa bato, epi ki rete fè tout tan yo la nan Ozetazini. E moun sa yo ki ka pa afekte, men yo still ka afekte paske depi yo, mas depòtasyon an, se moun yo pral ayè, se, kòman yo rele sa, e militè yo pral mete nan lari. A di nenpòt moun yo wè, yo panse, oubyen yo wè, yo gade w nan je. Yo ka still kenbe yo mete w nan camp. ICE detention, a di yon kote, mwen ka di yon mini, li pa fin yon jail, li pa fin yon prizon, men li yon kote yo mete moun. Tankou jan yo konn mete Ayisyen Sendomeng. Bon, li ka pi parèt yon sosyal ki parèt pi bèl ke sa Sendomeng fè yo, men antouka, n a degaje nou. N a degaje nou. Paske m pa kwè, m pa kwè ou son fi pou al vote pou Trump, m pa kwè ou son imigran, men bagay sa m pa ka konprann li menm. Antouka, lapè Bondye avèk nou tout.